Medam, matmwazèl, mesye, fanatik, fanmi TV Jenès la, gwo bonjou ak bonswa pou nou, depandaman de lè nou pral gade e tande bèl ti videyo sa. Donk, nou konnen an se ki a trè a enfòmasyon, mwen pap kite yon yota pase san m pa pataje l avèk nou. Donk, se misyon sa ke nou bay tèt nou pou nou kenbe w enfòme de tout sa k ap pase ann Ayiti kou lòt bò dlo. Donk, nou gen anpil, anpil bòn nouvèl pou fanatik Barcelone yo e anpil, anpil gwo tonton nouvèl pou fanatik foutbòl nan peyi Dayiti. Donk, rete branche epi n ap pote enfòmasyon pou ou. Donk, n ap kòmanse avèk FC Barcelone. A raple ke FC Barcelone te jwe jodi an avèk FC Valence. E match sa ki fini 2-2. Donk, premye gòl Barcelone nan ki te make pa Lionel Andrés Messi. M ap sèlman pale de premye gòl lan. Se pa paske mwen fanatik Barcelone ou fanatik Messi, m jis ap pale pou Messi ou pou Barcelone. Donk, Messi lòm rekò, gòl sa ki fè Messi make yon nouvo rekò e fas avèk gran, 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 gran wa foutbòl la, nou vle pale de Pelé. Donk, Pelé ki te make 643 bi pou Santos nan 758 match e 19 sezon. Donk, gòl sa Lionel Andrés Messi make a, fè Messi egale rekò sa, kote Messi make 643 gòl nan 748 match e nan 17 sezon. A raple ke Messi jwe 10 match an mwens ke Wa Pelé e 2 sezon an mwens Wa Pelé nan rekò sa ke li bat la. Touswit, n ap antre nan enfòmasyon yo pou peyi Dayiti, kòm mwen te di se yon bòn nouvèl, bòn nouvèl pou foutbòl ayisyen an. Nou gen yon jèn ayisyen k ap viv nan peyi Brezil. Donk, jèn ayisyen sa ki antre nan peyi Brezil nan lane 2018. Donk, jèn sa ki rele Ganaël Gary, si se te an pòtigè, nou ta di Ganael Gary. Donk, jèn sa k ap viv nan yon vil ki rele Canoas, nan eta Rio Grande do Sul. Jèn sa, li pete plafon. Lè n di ke jèn sa li pete plafon, donk nou panse ke tout moun pral bezwen konnen nan kisa li pete plafon. A raple ke n ap di w, ou menm ki poko abòne avèk chanèl YouTube sa, degaje w fè sa kounye la. Kounye la, tanpri, ede nou menm jan nou menm nou ap ede w. N ap chache dè enfòmasyon k ap itil ou. Donk, pa bliye ke m bezwen w, menm jan ke w bezwen m anpil. M konnen m bezwen w anpil paske ou vrèman enpòtan pou mwen. Degaje w, abòne, abòne avèk chanèl YouTube TV Jenès la. Ok, tankou ke m te di Ganaël, Ganaël se yon jèn gason ki gen 15 an. E l ap viv nan peyi Brezil. M te deja di nou kibò ke l ap viv nan peyi Brezil. Aprè yon match Ganaël t ap jwe pou legliz li, nan vil sa ki rele Canoas la. Donk, Ganaël te resevwa anpil elòj nan men Brezilyen yo. Yo pa t sispann felisite Ganaël pou bèl pèfòmans ke li te bay. Ganaël, yo di tout bagay de li, se yon gran jwè, yon gwo jwè ki gen anpil avni. Donk, menm abit ki t ap abitre match sa a t ap fè elòj pou Ganaël. Ebyen, ki plafon Ganaël pete? A raple ke n ap pale de Brezil, peyi wa foutbòl la, peyi wa Pelé, peyi Ronaldo, peyi Ronaldinho, donk se yon peyi ki bay anpil, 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 anpil gwo jwè foutbòl. Donk, tankou n te di, e aprè pil elòj ki fèt pou Ganaël. Ebyen, nou gen Gustavo Marrone, Gustavo Marrone, ki se analyste de marché e obsèvatè pou klèb Gremio, ta pral tonbe sou jèn ayisyen sa k ap bwase foutbòl, ebyen, medam, matmwazèl, mesye, ta sanble depi lè sa, jèn ayisyen sa ta fè pati klèb sa ki rele Gremio a, selon yon sous ke nou kapab fè konfyans. Donk, gen moun ki pral mande, ki klèb sa ki rele Gremio a? Èske se yon gwo klèb? Gremio se yon klèb ki fonde 15 septanm 1903. Teknisyen yo an rele Renato Gaúcho, stad yo a se Arena do Grêmio. Prezidan yo se Romildo Bolzan Junior. Donk, a raple ke Gremio chanpyon plizyè fwa chanpyona brezilyen an. Gremio jwe Coupe du Monde des Clubs. Gremio bay anpil gwo jwè nan chanpyona ewopeyen an. Donk, pami yo nou ka site Arthur. Arthur se yon ansyen jwè Gremio ki t al pèfòme nan FC Barcelone. Donk, aktyèlman ki ap jwe nan fòmasyon Juventus an Itali. Donk, se tout enfo sa yo ke nou te gen pou ou. Nou pwomèt ou ke n ap swiv aktyalite a de lwen e de prè. Donk, nenpòt evolisyon ki ta genyen, n ap toujou la pou nou pataje l avèk ou. Se sa fè ke n ap di w degaje w, ou menm ki poko abòne, abòne, pataje videyo nou yo, epi pa bliye kite yon kòmantè. Donk, ou menm tou ki ta petèt gen yon pli bòn enfòmasyon de dosye sa, ou ka kite yon kòmantè, ou ka pataje l avèk nou tou. Ok, deja yon gran mèsi.